blòdè la, e pa tap mwen, m pa janm gen mennaj, m fin granmoun yon kote. Oh, nan mennaj toujou? Jodi a jou m fè ti mennaj mwen cheri, se gen nèg k ap vini la, e yon ti grenn m ap veye la. M ka di, m ka rete avè w la? Oh, n ap rete, ou dèyè yon ti grenn tou? Oh, m ap mande, yon vye mawozo nan menm li pa itil mwen anyen. Sou kabann li pa bon oubyen? Li pa bon tout kote nèt. Lè l sòti li pa pote ti flè, ti anyen pou ou? Anyen menm. E pa mwen ki pa vle kite l non. Misye bay lajan men l twò mawozo. Li pa konn kò pou l karese. Yo, jodi a m pa chay tout chans pou jodi a. Oh, mwen pi jèn nan Nan blòk li, men. Nan blòk ou pa gen moun menm. Si w pi jèn nan blòk ou pa gen moun sa. Kòman w pi jèn nan? Pi jèn pase m. Yo t ap mete, ban m di w, yo ta mete nou de a kanpe. Yo ta di yon fanm, yon orijinal fanm chwazi. Ou panse yo t ap pran w? Mesye, m pral di nou yon bagay. Pandan se tan ke nou di la, nou di nou pi jènjan. Jodi a, m pral wè kiyès nan nou menm ki pi jènjan. Kòman w ap fè pou w pwouve sa? Ou vle pou m pwouve sa? Wi. Gade de bèl fanm ki kanpe anlè a. Gade pou nou wè. La m pral wè ki nèg ki jènjan. Gen bagay. M pa bezwen konnen men nou t ap pale se nou k jènjan anvan mwen menm m pa vle pou n ale avan mwen. M kwè nan tèt mwen. M pa di m jènjan. M kwè nan tèt mwen. Ou kwè nan tèt ou? Mwen m se Messi. Hein? M se Messi. Mwen m Neymar. Ok, mete men nan lòt bò, ou pral rive anvan. Ale nou mèt ale. Pa pran. Nèg la pa konn kòman pou l manyen w. Li menm jan avè m tou monchè. Nèg la blou. Depi l parèt se leve pou pèp la t al mache. Pa rele gason visye. E sa nenpòt jan sa ye fò m pran nan men yon vye mawozo. Pa gen yon blòdè non. Pa gen yon blòdè. Gen yon blòdè m bezwen. Pase m. Mèt kiyès k ap vin avè w? Neymar pral atake. Apa nan desann piti, sa w ka lekòl la? A m pa menm moun pou peye lekòl la mwen. M tou kanpe. M pa janm wè staff medam ki te nan klas yo non. Tout ansent pitit mwen. E ou menm ou pa ansent? Mawozo pa konn, li pa konn fè lanmou, li pa konn fè anyen m pral ansent. E poutèt ou pa renmen nèg lè ou fè antèman prive avè yo non. Sanble w te konnen pitit. M te pitit? Wi. E si pitit ou fin marye ou pa ka fè pitit ankò? O non de Jezi m ap fè. E fè youn voye l bay manman m babay. Mwen renmen nonm mwen yon vye mawozo pou okipe m ansanm avèk li. Enben w ap prete, lè m bezwen l, w ap prete m, w ap prete l, w ap prete m. Pitit la? Wi. Oh monchè, pitit mwen li pral lè w ap fè ji pou ta di m prete w li pou fè ji, pa janm bay serye non. Oh, misye ap vini tonnè. Sou mwen l ap rive, wi. Sou mwen pou l rive. Oh, oh. Konbyen kòb parye ansanm avè w sou mwen l ap rive? Ah, m sou mwen l ap rive. Nan bon ok, ann kanpe non. M ap swiv. Lè m di w m pi jènjan, mwen konnen nèg andeyò m ye mwen, m ap chanje bèf, ou konn sa m di m ap tou chanje bèf, m chanje kabrit, pou mwen ba yo, pou papa w m ap chanje ba yo. Men ok, pa gen pwoblèm, senpleman mwen m pa lwen mwen menm, sa vle di mwen gentan konnen pitit bòs la li fè a gen anpil aktivite nan men mwen m pa lwen mwen antre mwen menm ansanm avè nou gen si nou mwen m pap menm koze menm. Men kite misye ale, m ap tann ou. Men m ap gade pou m bay jènjan nou. Ay, bay jènjan nou, mwen m ap poze sanm la tèt frèt. Ya ba mwen chita an silans. Mwen ap tann misye. Ale. Ok. Jwèt pou ou aprè. Oh, e pou pale aprè. Ok, m ap swiv ou. Bonjou. Kòman nou ye la? Nou byen, wi. Wi. Non pa m se Dener. Non pa m se Claire. Gen bèl non isi. M pap ba w manti, talè a m pase la, m wè w kanpe la, ou vrèman enterese m. M kanpe sou la. M ta renmen pouse yon bèl ti nèg tankou w. M ta renmen gen youn nan men. Pa bezwen mennaj mwen. Sa k pase? M jis pa bezwen mennaj, e pa pou mwen ankò non. Cheri, pou m sou mwen, e pa kesyon pa bezwen mennaj. Nou gen dwa analize bagay yo epi pou nou wè sa k ap fèt aprè. Alò, m pa di w mennaj rapid vit konsa. Men m plis swiv yon ti moman avèk ou, pou konn kiyès ki Dener epi pou m konn kiyès ki ou menm. Epi aprè ki bagay k ap fèt. Bon. Bon, m pa konnen yon pwochèn fwa lè nou kwaze ankò, men pou le moman m pa sou sa. Pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay m ap fè, ban m nimewo telefòn ou silvouplè. Epi m panse avèk telefòn nan, mwen kapab dyaloge, pale, n ap fè kominikasyon ansanm epi bagay ap mache. Fè sa pou mwen silvouplè. Fè sa pou mwen silvouplè. M pa renmen moun rele m nenpòt lè non, lè m ap dòmi tou sa. Mèsi bokou cheri. A kilè m ka rele w? Ou ka rele m pandan tout jounen men depi fè 5 è nan aprèmidi, m pa ka pa m fè lekti tou sa, epi m gen chan ke m ap prepare. Ebyen dakò. Ebyen ok, yon pwochèn fwa. Dakò, m ap rele w. M ap rele w. Dakò. Bye. Dakò. Bye. Wè lè m te di w sou mwen blòdè ap rive ankò. Wè lè m te di w sou mwen blòdè ap rive ankò. Sa bon wi. Antoulèka m gen ti Kou w ka jere nèg sa, jan m ap gade a. Kòman m ap jere l cheri? Men si wè sa, m ap wè sa. Men nan damou ka pa damou ankò. Non, nou ka gate zanmi depi talè. Depi kounye a w ka gate zanmi. Non, mèt ale, mèsi. Non, mèt ale. Mèsi. Bon, ki te sa nan bwèt. M ap wè sa. Yo, misye ka bon vre, men. Yo, pa ta misye fè laba, men misye ka bon, wi, jwèt tou. Sa misye fè lòt bò a, men. Men misye ap vini kè kontan lòt bò a, men. Yo bon nan men misye, wi. A pa mwen pi jèn jan mwen fòm pou mwen. Jwèt pou ale pou mwen. Mwen nan gade yo byen mwen. Pa gen pwoblèm avè w. N ap tann misye vini pou li di nou sa k tonbe. Wi. Pa gen cho non. Mesye m te di nou sa, respekte nèg lavil, respekte nèg lavil, gen nimewo tout bagay nan men. Ah, m te di nou sa mesye. Yo, bagay fèt. Ou pral wè sa k pral fèt la. Sa k pral fèt. Mwen gentan gen nimewo fanm nan. Ou gen nimewo? Oh. Ebyen, ok, m ap wè si misye ap gen nimewo tou. Gade nan blòk la, papa. M pa ka tande w menm avèk kesyon yè. N ap swiv mesye. M ta renmen. Ou prale, ou pral wè. M ta renmen sa, aksyon, m ta renmen sa, aksyon pou. Ebyen, non, m pral rele fanm nan, m pral ba w sa. What? Jwèt pou ale. Gade, gade, gade. Gade, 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 gade. Gade ou te yon nèg, gade ou te yon nèg. Gade, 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 gade. Tankou kout pete. Kite la. Ban m gen nimewo. Fanm nan gentan ban m orè a. M ap bay blaze, monchè. M ap bay blaze. Sa pral di. Kou papa m ap travay, monchè. M ap mande si kèk kabrit pou papa m ap blaze. Mwen se vre. Se vre. Pa respè la, sa. Sa w genyen bò mwen? A pa e song w ap manje? Poukisa sa? Sa w genyen? M vle pale avè w, di m sa w genyen. Sa vè, kite fin ap pale a fanm nan, epi m ap tou blaze misye, pa di anyen. Epi mwen m ap pale. Antoulèka, brother, m p ap ba w manti mwen menm. Fanm gen nan ban m lè pou m rele l. Mwen tankou. Ebyen, frè, frè, gen lòt bon, gen lòt bon jèn jan tout bon. Pa fè sa monchè. M te tou sou fanm sa, m kòmanse bay dyalòg frè. Fanm nan gade, fanm nan rete l ap tranble konsa. Se vre. Mira, gade, di m kisa w genyen. Ou mèt relax, di m sa w genyen. Kisa w genyen? Ou mèt di m sa w vle a, ou pa bezwen wont mwen. Ou te pot sa pou mwen? Ok, mèsi. Kisa w gen kounye a? M tande granmoun yo konn tou ba yo di yo renmen w, m renmen w. Sa k di w ke w renmen m? Se granmoun yo k ap di l. Mèsi. Papa m gen bèf, m ap travay pou m gen kabrit, gen bourik, cheval, men m pa konnen. Men w ap travay avèk yo, men yo pa pou ou. Ou konnen nèg andeyò m ye, gen mal kote k rele, kote yo di Pòto. Pòtoprens. Ah, kòman? Pòtoprens. Pòtoprens. Ou Pòtoprens. Pòtoprens. Konnen nou bezwen, nou bezwen al avè w. Mwen al Pòtoprens avè m. E bèt yo w ap chanje la? Bèt yo pou moun yo ye. Sou kont ki moun ou ye? Epi m byen apresye w wi. Pou jan w pa maledve a. Apresye m? Sa m apresye a? Sa vle di m vle zanmi w. Oh. E pa ti nèg sa sa? E pa ti kabrit m konn ba misye chanje, m pa konn rete kòm misye chanje kabrit yo deja epi misye vin kanpe la menm. Pandan se moun li ye menm jan ak tout moun, poukisa w pale avè l konsa? Men non, fò misye ka chanje kabrit yo pou papa m. Sa k gen menm, ou ta chanje kabrit yo deja menm?